Sa w achte la? Diri wi bebe. Diri. M kwè espageti m te di w m bezwen, Fadlès. Cheri men m pa jwenn espageti a, m oblije pran diri a pou w bebe. Oh oh, kot kiyè a? Kiyè a m kwè l nan kanon chasè a. Waw cheri. Pa gen kiyè non. Kounya kòman nou pral fè manje la, Falèz? Pi pre sa w ap fè, w oblije al don kiyè lakay ou bebe. Jis lakay. Ann pran l avèk men nou Falèz, ou pap manje a mwen? Oh bon cheri, ou oblije fè m ap fè w plezi. Ale non, w ap met nan bouch mwen. Petèt sa m renmen w fè m plezi nan tout sans. Li gou. Kanmenm cheri. Twò gou? Wi, silvouplè. Ouvè ti bouch ou. Kounya konbyen kòb ou achte l la? Pa anpil kòb non cheri. 20 dola wi. 20 kòb? M pa vle w depanse anpil non cheri, paske m konnen w pa gen. Non, pa gen pwoblèm non cheri. M panse se sèl 20 dola a tout ki nan pòch mwen cheri. Bon m panse menm dlo, lè m fin la m panse lakay ou ka al bwè dlo tou cheri. Alèz. Sa cheri? Ah twòp sakrifis, m pa renmen lè w ap fè sa non. Ebyen, m oblije fè l pou ou cheri. Pou kiyès pou m al fè l ankò? Ebyen, fin manje pou n ale cheri, gade. Dakò. Ouvè bouch ou cheri. Ouvè bouch. N ap fini pi vit wi cheri. M pa ka peze yo non. Mete l konsa nan bouch ou. Cheri, demen ou pa bezwen fè sakrifis non. Poukisa cheri? Papa m gwo diri lakay la, m ap kwit li pou m pote ba ou la wi. Non, pa gen pwoblèm non cheri. Sèlman w ap di m nan kilè pou m vin pran l la. Non menm lè a cheri. Sa sèlman bwa kabalon tire tan w konn lapli tonbe. M pa fin renmen chita anba raje a pou n ap manje a ditou non. Paske nou renmen lontan. Fò m degaje m apremidi a m pase pran tonton m, kòmèt Janjak pou m al fè prezantasyon papa. Se falèz. Non sa se eksprè w fè. Kisa cheri? Jan papa m gou sore. Waw. Cheri, kèlkeswa malonèt m pran, paske m ap pran pou yon fi ke m renmen. M chwazi fè sa mwen menm. W ap pran pou yon fi ke w renmen. M vle alèz cheri. Konnen w pa konn papa m falèz. Ou santi nou alèz la chita nou raje pou n ap manje detanzantan. Men cheri, se pa fòt mwen. Se pa sa m ta vle. Se fòt papa m. Kèlkeswa m ta pran malonèt pou ou, m pran pou yon fi ke m renmen. M chwazi al fè prezantasyon cheri. M ap pase pran tonton m apremidi a pou n ale cheri. Bon, de tout fason falèz, m pa responsab. Men m gentan m konprann, m konprann ou. M konprann. Sa w pran nan men papa m se pa w. Cheri, men m pa santi m alèz la. Chak sa m bezwen ba w se nan raje pou m ap chita, pou m ap rele w bagay pou m ba w. Ou wè sa w bon? Men cheri, piske m renmen w, tout sa w vle se sa, men pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm non cheri. W al lakay la pita? Wi. Fòk ou fre wi. Oh cheri, pa fatige w. Ou konnen menm lè granmoun nan dwòl, depi l wè w fre yon jan, l ap renmen w kanmenm. M prale cheri. Ou pran tan m nan pale a la fè m rate manje a, l byen gou. Enben cheri, pale a enpòtan tou wi cheri. M te gen gou. E vre be. E se fè m pote l pou ou bonè cheri. Depi swa m pa manje l. Pito m pa t gason non. Oh pito m pa t al nan fanm tou. Gason gen se pi mal ke chyen wi. Sèl ti dadou m gen. Lè gason ap fè defile bò isi a, fò ta di se mal chyen ki vin dèyè femèl chyen wi. Timoun nan gwo timoun. Li wè ki jan avni manman n pase. Nan fè vantilatè. Pou yon moun vin prezante m li. Li rantre la fò ta di se moun k ap fè leswivan wi. M pa di w pa fè ti renmen w. Pou yon moun vin prezante m li, di papa men m prezante w moun sa. M pa konnen ou gon moun nan vi w. M santi m pa kapab ankò. M pale Dadou twòp mwen menm. M pale l twòp. Bonswa Toubrikè. Men sa se yonn nan manman chen yo wi. Yonn nan manman chen yo. Oh kòman sa Toubrikè? Ou di m, ou pa ret la ou di bonswa Toubrikè. E pa vre? Wi, men Toubrikè e pa konsa w ta reponn mwen. Sa lè w sa lè m reponn ou. Gwo timoun tankou w, si w te konn tèt ou e pa Dadou w ta byen non. Kòman sa Toubrikè? Dadou ret Dadou, Woz rete Woz, m pa wè pou ki rezon w reponn mwen konsa. M ap rele l pou ou wi. Dadou! Plim poul! Rele l pou ou wi. Wè gade, gad vini. Mache l sèlman ou ka kwè nan mache l. Men pye l li pa ka leve. Men. Bonswa Rose kòman w ye? Anfòm wi Dadou ou menm. Dadou e pa m pa wè w lakay la menm. Papa m pa vle m sòti. Ey pa mele m nan afè w pa mele m nan afè w kòmè. M gentan fè moun pou ou deja. Pa mele m nan afè w. Sa gen a papa w Dadou? M pa gen ak papa m non. Ou pa tap gen anyen avè m non. Ti kòmè koze pa pou ou. Èske w wè ti sa la ka gen plizyè nèg? Men non papi. Dadou, ou gen plizyè nèg? Ti kòmè wè nan lavi, paran m toujou aprann mwen sa. Se lè w respekte tèt ou ou moun. Wi papi, men se ou k pou pale avè l. Kòmè vini, vin, vin pase isi. M wè w pa sanble yon plim poul. Ou menm Dadou, ou mèt ale. Ou mèt ale. Telefòn nan sone l pa pran non. Pèsiste l toujou, 100 peche w a jwenn li. Ok. Alo? Bonswa. M ka pale a James silvouplè? Oh! Mennaj James. Cheri se madan James k rele w la. Sa pral fèmen sou mwen. Li fè byen, li voye apèl la ale. Chak jou m ap pale w pou kite bouda James w an repo w pa janm kite bouda l. Yo koupe lonbrit ou pou James? Sa w ap di konsa? Dayè m te gentan prezante manman m James, papa m konnen l. Si n ap kite, li pral lakay mwen, li pral di paran m l ap kite avè m. M oblije rele l pou m konnen sa k pase. L ap toujou ka fè w fè tenten. Epi w rele l se yon lòt fi w jwenn. Klè. Sa w ap di a li pa bon non. Dayè m di w konsa relasyon mwen menm a James lan, se pa mwen sèlman k konnen l. Paran nou okouran de li. E ni tou, petèt on timoun ki pran apèl la k fè bagay la. Sa ka rive vre. On timoun ki pran apèl la. Kòman ou pa kwè nan sa m di w la? M poko konn konbyen tan nou gen nou byen. Men ou konn kiyès ki Dadou a? Men papi ban m yon ti chans pou m ta fè yon ti pale avè l menm lè e pa ta la. Ou mèt degaje w. Kòm m wè ou pa menm moun avè l, ou mèt degaje w. Kote l? Kote l fè la? Dadou! Wi! Notre jour la, m ap pase, gade pou wè, m kwaze youn ki gen a laj 13 an wi, men lajè vant li. Mwen e pi bon Milou pi bon ke yo. Fanm nan pa ka fè yon move chwa menm. A m ap fin avè l. Li konnen m pa jwe. Ou pa wè, ou kouche lè w vle, ou leve lè w vle. A pa sa w gen la? Kouche anndan m tande w ap pale byen fò. Bon, Milou m ap di w yon bagay. Mwen, m wè w ap plede dòmi. Ou wè bagay sa yo, se moun ki ansent wi m konnen detanzantan ki pa ka kanpe, moute kabann, kouche. Nou zanmi, n ap toujou ret zanmi. Wè sa m di w lan, men eseye tande papa w lè l pale avè w, oke? Oke sista, m ap fè sa. Non papa nan nèg, oh, sa w ap di konsa? M pa nan nèg. Ebyen, antre non. Pote yon ti dlo pou mwen silvouplè. M di ok pa m, ou pale twòp. Mwen depi m la, vi w pa ka pase mal. Yè lè m fin pale avè w la, m al lakay la, m gon bagay pou m te di w m bliye. Men kisa li te di? Ou pa t sonje m te di w gon moun k ap penyen m? Wi. Moun k ap penyen m nan di m konsa, penyen an ap koute 400 dola, epi alonj lan ankò ap koute 400 dola. Moun nan di m li tou gen antou 800 dola m ap bezwen. Epi aprè m ap bezwen 100 dola pou m ka bay netwaye vizaj mwen. Oh cheri, ou pa t di m sa depi yè. M t ap tou ba w kòb la. Cheri, pa enkyete w de pyès moun k ap pale anpil. Dayè m te di w sa deja. Moun ki pa renmen m pou yo, yo ta renmen nan plas ou. Ou konprann? Si w renmen m, e pa yo menm ki pou renmen m. Ou pa bezwen konn sa y ap di, pa pran sa y ap di fè chame sou tèt ou. Men cheri, yo pale twòp. Men cheri, kou yo bouke pale, y ap peye. Sa k pi grav lan cheri, Papa m ap kontwole mwen ki gen 16 an, m pa ka renmen avè w ki gen 27 an. Cheri, pa okipe moun non. Pa okipe pèsonn non. M pa ka rete sou laj la, yo moute l ap moute. Ok cheri, mèsi davans. Bon, pa gen pwoblèm cheri, m ap fè sa pou ou. Ok. E paske m renmen w. Ou konnen m plis renmen w. Ou kwè sa bebe? Mhm. Ok cheri. Dakò. Ok, n ap fè sa. Medam, nou mèt leve la. Nou mèt leve la. Kite la, kite la nèt. M kouche la, yo enpeche m dòmi. Son wounou wounou nan zòrèy moun. Nou konnen m enbesil, kite la wi. Kite la, nou konnen m enbesil. Ah papi, yon ti pale n ap fè. Pa gen sa non, m pap tande nou. Kite la. Bon nou pa fè bri. Kite la pou mwen. Kite la. M ap fè enbesil avè nou wi, kite la. Cheri granmoun sa enbesil. Wi m enbesil menm. Kite la. Se, cheri ann ale. M rive lakay la, m wè tonton m se zen l ap fè, zen l ap fè avèk Dadou k ap mache pran nèg. K ap mache pran nèg. E se pa bon ditou, ditou. Ki laj ou 16 ans, w ap pran yon moun w ap prezante l. Tonton m ap deja konnen sa se ti Pyè li renmen ak ti Jak. Si gon pa byen, li konn ki pòt pou l al frape. Men lè w ap pran sa, ou pran sa, ou pran sa, ou pran sa. Eyy! Enben. M di m pa ka pa vin di. Eyy! E kòman, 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 kòman? Ti landeng. M di m pa ka pa vin di ti landeng sa. Wè li fè m bliye non. M di fò m vin di ti landeng sa menm. Menm si m konn djòl mwen mache. E pa ou sèlman m ap di sa, men m di w premye. Wi, ou premye. Non, m konnen ou pa fasil bay manti. Non, non. Ou pa fasil bay manti. Lè w bay manti, se lè. Si mwen si sa. Chita, pa pale. Lè w bay manti, se lè w jwenn manje, ou bay manti. Wi. De mwen chodyè a sou dife. M si m poko espwa m ap bay li. Ah, apre sa, kòman tonton ye la? Ah, tonton m ap bay pwoblèm. Kò gen avè l? Ou pa janm pa nan kont a tonton. Ou pa janm pa nan kont a tonton. Menm sòti ou sòti li pale wi. Chita! Menm sòti ou sòti li pale wi. Oh men pa timoun ou ye? Mwen m ka sòti al lè m vle, m rantre al lè m vle wi. Se kòmsi m ka di w mwen granmoun apre tonton m. La, Dadou pa bon. Epi, ki fè m pa lage Dadou nan men w malgre l pa bon an? E paske ou poko ka jere renmen. Ou mèt ban mwen l. Ey, chen, chen, mèt ba ou la, ou ka jere renmen? Ou si w ka jere renmen? Depi w la, e pwoblèm sa mwen avè w la wi. Tiyès. Non tou. Tiyès. A tiyès ou ye la? Ou gen pwoblèm avè m? M fout kòmanse nan men chen. Se pa don pa ta rete. Tèlman l fè chalè. Gad yon ti van. M santi m ap viv. Bonjou papi. Oh, gason. Kòman w ye la? Oh, men m pa konn wè je sa. Wi, se Wilou m bezwen wi, silvouplè. Hein? Wilou. Wilou? Se zanmi Wilou? Wi, se zanmi m wi papi. Ok. M ap rele l pou ou. Silvouplè. Wilou! Wilou wi! Plaît-il papa? Sispèk! Ou rekonèt jennonm sa? Ou sonje de moun t ap pale la, papa? Ki moun li ye la? Bon, chita non, papa. Oh, oh, sa w gen la? Lè m t al nan tiyo a nan maten lòt jou a, lè w te voye m nan, m te kwaze l. Epi, li te di m bonjou. M reponn li. Apre sa ankò, te vin rive yon lè, pa t gen dlo lakay la. M te retounen al pran yon bokit dlo, m kwaze avè l ankò. Sa vle di, Wilou, pale klè! Ebyen papa, ou pa gentan konprann? Jennonm, sa k mennen w la a, epi sa Wilou yo menm? Di m, di m sa Wilou yo? Pale non jennonm! Papi, Wilou ka toujou ap mamòte avèk pawòl la, men m panse jodi a se yon bon desizyon m chwazi pran. M vin di w m renmen avèk Wilou. Kisa? Mwen gade, mwen k pou fanm mwen po jòn. Men se pa sa ki enpòtan, papi. Jennonm, kite lakou a pou mwen. Fè rapid. E ban m di w yon bagay tou. Bon, kòman moun prezante? E ou menm ki pa nan tèt ou? Sa ki enpòtan an se prezante tèt mwen ki enpòtan m fè w kwè nan mwen, papi. Hey! Kisa? Jan Makolina ko, yan jan wili wili na. Ban m di w yon bagay, jennonm. Ou wè mwen menm? Nan tan pa m nan, sa w ap di m yo la a, m pa t ka fè yo pou m al konvenk yon demwazèl lakay li. Pou m di w chen, ou fache. Sa w ye? Sa w ye? Men, depi w la, pou m byen di w menn, se zanmi m ou ye, m pa kwè pouki w ap trete m chen. Non, quand il s'agit de chen, rete chen. Ou konprann? Yo, depi w la. Oh! Sa k gen menn? Ey, Sony! Anfòm patnè m? Wi, wi. Sa k gen menn? Nou la, ou konn ba yo, n ap goumen, se pwoblèm sou pwoblèm. Ou konn ba yo kalamite, soufrans, difikilte. Ah, tèt chaje, tèt chaje. Yo, m pa mande tout bagay sa yo. Monchè, anyen menm pa bon, se peyi a k pa gen anyen. Ou konn ba yo. Se pa kòb m pou ban menn. Se kay tonton m pwoblèm ye. M konn sa menn, m konn sa menn. Talè, m ap pale, talè m ap pale, se dawon plizyè, se twa. E yo di w chita frè, fò w chita sann. Ou te bezwen m? Ya, m bezwen w menn. Tande non menn. Tonton m ki di w pase kote l lòt bò a frè. Tonton w ki di m pase kote l la? Ya, misye bezwen w anpil menn. Kijan? Ya. M gon bagay m ap fin trete avèk, m al jwenn, m al jwenn. Aje sa menn. Pa gen pwoblèm non. Pa bliye non menn. Di m pa jwenn li tande. Dakò sò. Ok, ya, pa gen pwoblèm. Ok. M te Relax bro. Yeah, si posib. M di w relax. Yeah, mèsi, mèsi. Ok, ok, ok. M te kontan, wi. Yo, m te kwa tou frè. Dakò. Dakò. Depi w la, kote w kwaze avèk zo fason sa? M pa di w pa pre men. Fò misye prezante l dwat. Fò l prezante l dwat. Jennonm, kite lakou a. Papa, oh, oh. Kisa? Pa gen pwoblèm. Pyè Ezekyèl, se li ki resevwa tout bèl bagay yo nèt, nèt, nèt an jeneral. Kidonk, fòt nesesite se sou chanèl sa sèlman ou gen pou wè l. Pou m la, depi w dola la, en, sikre la, en, wilou la, ou pa ka al gade fòt nesesite. Men grendon, grendon, gade moun, gade moun sou telefòn, hihihi, ou gen bèl dan. En bèl dan w gen, en gade non, bèl dan w gen.